Gon chante ki di, dyaspora pa ATM. Dapre mwen, dyaspora aji tankou yon ATM. Moun ann Ayiti itilize l sèlman tankou yon ATM, men li plis ke sa. Ann Ayiti, moun yo aji tankou yon bann moun ki pre pou yo pèdi paradi pou yon plat manje. Yo rate anpil opòtinite e peyi a fè anpil defisi paske yo sèlman wè dyaspora a tankou yon sak lajan. Bay lajan an, apre sa n a pale lè m bezwen ankò. San yo pa reyalize tout lòt richès ki gen nan sak la. Yo rejte konesans, kapasite, vizyon ak bon jan kolaborasyon ki ka ede amelyore lavi yo ak peyi a. Pwoblèm nan, se pa sèl moun ann Ayiti yo non ki wè dyaspora a tankou yon ATM. Dyaspora a vin konfòme l an ATM. Yo pa itilize sa y ap voye lakay la pou l byen itil lakay. Yo voye l, sa l fè l fè. San yo pa egzije anyen de moun y ap bay, bay, bay la. Antouka, videyo sa a, se pou m di frè ak sè m ann Ayiti yo, dyaspora a ka bay mil fwa lavalè si w aprann kijan pou w byen itilize l. Pafwa tèlman n ap prese pou n fè yon ti koutay, nou pèdi tout yon ja. Se pa sèl lajan dyaspora a gen nan dyakout li. Ann pran yon egzanp. Si w gen yon frè w ki nan domèn edikasyon lòt bò, epi w gen yon lekòl, li nan avantaj ou pou w kolabore avè l. Ankouraje l pou l vin yon patnè. Pa yon patnè pou w rele lè w bezwen peye pwofesè sèlman, men yon patnè lè l vin Ayiti ou ka achte yon kola ba li. Yon patnè kote w ka di l, vwayaj sa a sou kont mwen. Jès sa yo ap ankouraje l pou l ede w plis. Frè w la ka vin ak lòt moun pou ede pwofesè w yo anseye pi byen. Sa ap rann lekòl ou a gen pi bon renome. Li ka ba w ide ak bon jan teknik pou fè lekòl la mache pi byen. Akòz de sa, ou ka vin gen plizyè lekòl nan peyi a k ap non sèlman byen edike timoun, men tou bati yon eritaj pou ou ak tout fanmi w. Bagay sa yo posib lè w pa wè frè w la sèlman tankou yon ti komik ak yon siy dola sou tèt li. On lòt bagay, ATM yo pran lajan tou wi kounye a. E anplis, lè w itilize yon ATM, fòk ou ranpli l detanzantan. Pran tan w pou di moun k ap ede w la mèsi e di l kòman w apresye l. Pa rele l sèlman lè w bezwen yon bagay. Bati yon relasyon ki pa baze sèlman sou lajan. Aprann sèvi ak dyaspora a pou konesans li, kapasite l ak konpetans li. Sispann chache avantaj pa w sèlman. Lè yon moun lòt bò dlo ba w jere yon bagay oswa yon biznis, konsidere enterè pa moun nan tou. Paske si se pran sèlman w ap pran, gon lè p ap gen ankò. Menm sous dlo konn chèch. Bagay sa dekouraje anpil dyaspora envesti ann Ayiti. Lè konsa, li pa bon ni pou ou, ni pou kominote kote w ap viv la, e ni pou peyi a. M konn sosyete a fè w konnen se pran w pran w pa vin bay. Men lojik sa se yon lojik tèt anba, paske fòk ou bay pou w ka jwenn. Sa se lwa lanati. Politisyen ak dirijan yo fè menm bagay la. Yo aji w a di yon bann moun san vizyon. Yo toujou ap pran pòz dyaspora a pa konprann teren an, men blan an konprann li. Yo pa kreyatif ase pou yo wè pakèt lòt fason dyaspora ka kontribye an gran jan. Yo wè sèlman fason yo ka fè yon ti kòb. Mesye politisyen ak dirijan m yo, konesans vo plis ke 1 dola 50 lan. Dwàn nan pa dwe tounen yon venn pou souse san dyaspora a. Okontrè, ou ta dwe fasilite yo lè y ap voye machin ak lòt machandiz. Bagay sa yo ap kreye mouvman ekonomik pou sitwayen nan peyi a e ankouraje plis dyaspora vin envesti. Dyaspora a se yon resous k ap gaspiye. M ap soupliye nou, mete anbisyon, ògèy ak egoyis sou kote pou timoun nou ka gen yon demen miyò. Non pa m se Marlie. Mwen se yon anbasadè lespwa pou Ayiti.